Salut à tout youtubè m yo, sa kap fèt? Ou sou paj paw la ki se Jeff Denis 56. Jodi a nan ti videyo sa, nou pote pou ou kòman ou kapab abòne avèk yon moun. Nou konnen li trè fasil pou abòne avèk yon moun e konsa li trè difisil. Gen anpil nan nou ki pa konnen kijan pou nou abòne avèk yon moun. Mwen garanti w, fin gade videyo sa jiska lafen e wap arive dekouvri kijan pou abòne avèk yon moun sou YouTube. Nan entwodiksyon an, kijan nou pral moutre w pou abòne avèk yon moun sou YouTube. Dayè, si w sou yon laptop, w ap wè logo YouTube la moute, epi w ap wè la mwen genyen 2 logo YouTube, mwen gen yon logo YouTube ki se YouTube tou senp, epi m gen yon studio YouTube. Donk, kòm mwen pa bezwen studio YouTube la, m prale sou YouTube. La, otomatikman m prale sou YouTube, m fè yon klik agoch, m klike sou YouTube la. Nou wè la gen yon ti senbòl ki ap mache la. Sa vle di, tranzaksyon m nan li an kou. Lè m rive la, si laptop mwen an oubyen telefòn mwen an li an fransè, m ap wè l make recherche. Si li an anglè, m ap wè l make research. Si li an espanyòl, m ap wè l make buscar. Donk, pa m nan li an fransè. Mwen fè yon klik adwat. Lè m fè yon klik adwat la, nou wè ti ba valide. Kounye a, m bezwen konnen non moun mwen pral abòne avè a. Pa egzanp, si m prale sou premye chanèl Jeff la ki se Jeff Denis 509, oubyen m prale sou dezyèm chanèl li a ki se Jeff Denis 56. Kòm mwen pa pral sou tou lè de alafwa, m prale sou youn jis pou videyo a pa twò long pou ka genyen yon ide de sa m ap fè a. M ale sou Jeff Denis 56, Jeff Denis 509. M ale otomatikman, m ale m di Jeff Denis 509. 509. Fò nou toujou byen gade. Pa egzanp, lè moun nan mete chanèl, ka gen moun ki genyen plizyè non, oubyen gen moun ki gen non ki sanble. Donk la, m ale m wè Jeff Denis. Kounye a m ale otomatikman la, m ale adwat. Mwen fè yon klik adwat. Nou gade la, nou wè logo Jeff Denis an. Pa egzanp, m konn vizaj moun nan byen. La a, nou wè vizaj la ki se Jeff Denis 509. Li moute. La, mwen vire adwat, mwen wè yon ti klòch. Ti klòch la, li pa make anyen. Yon ti klòch ki senp, li vid, m kapab di li blanch tankou anvlòp. Donk, kòm mwen pral abòne avèk moun sa, mwen fè yon klik adwat. M mete pla men sa ki se souri a, m jwe souri a sou li a, m fè yon klik adwat, ap, otomatikman m fè klik adwat la, nou wè li make 3 bagay. Premye bagay la li make, li make tout, dezyèm nan li make pèsonalize, twazyèm nan li make aucun. Lè mwen di tout la, sa vle di mwen abòne. Pèsonalize a, m gen dwa te abòne avèk moun nan, m pa vle abòne avè l ankò, m pèsonalize l. Dezyèm, twazyèm anba ki se aucun, nou konn sa trè senp, se lè mwen pa pran, m pa chwazi opsyon, ni premye opsyon an, ni dezyèm opsyon an, mwen nik chwazi twazyèm opsyon an ki vle di m pa abòne avèk moun nan. Kòm mwen bezwen abòne avèk Jeff Denis 509, enben mwen ale sou tout. Otomatikman m klike sou tout, nou wè ti klòch ki te anlè a ki te vid la, li vin an nwa. E li genyen 2 ti tchèk bò kote l. Sa vle di mwen kòmanse fè premye etap la. Dezyèm etap la, kisa l ye? Mwen prale la nan yon videyo moun, fò mwen vizyalize videyo moun nan. Si mwen gade la, gen yon ti videyo ki gen dwa 15 segonn oubyen 20 segonn oubyen 3 segonn, sa pral depan de moun nan sa l mete a, men m desann pi ba la pou mwen chache videyo ke m renmen an. La mwen ale la, mwen wè moun nan gen yon top 9 ayisyèn ki genyen bout bouboun. La, si se li m ap pran, mwen ka klike ladan. Kòm mwen pa pran li, fò m kapab vizyalize videyo moun nan jis pou mwen ka valide e abònman m nan. Mwen ale nan yon ti videyo m wè ki make nèg kabrit la nimewo 2, enben mwen klike ladan. Otomatikman mwen klike ladan, li kòmanse ap mache. Lè l ap mache mwen wè, la mwen toujou sou chanèl moun nan. La mwen ale mwen wè yon pla men ki bay yon ti dwèt anlè. Sa vle di si m asepte, m di moun nan yon thumbs up. Moun ki gen chanèl ki an fransè, an anglè yo. Si li pa sa, m di j'aime. Dezyèm anba, m wè li make, m wè li make, m wè li make ankò yon ti dwèt ki anba. Ti dwèt ki anba vle di kisa? Li vle di ou pa renmen l. Ou ka abòne avèk yon moun, men ou pa renmen videyo a. Si w pran premye sa a nou gade nan videyo a, sa vle di ou renmen videyo a, a tout sa ou abòne. Si w pran sa, nou wè ti flèch sa, li make pataje. Lè ou an anglè, l ap make share, sa vle di ou pataje. La, si m vle pataje l, otomatikman m pataje l, m ka klike la, ebyen li pral ban m yon pakèt opsyon. L ap ban m Facebook, l ap ban m Twitter, l ap ban m Blogger, l ap ban m yon pakèt lòt opsyon. Kòm mwen pa bezwen opsyon sa yo, mwen retounen. Mwen retounen la, ebyen m ale, mwen renmen videyo a, m fè yon ti klik nan j'aime nan, otomatikman nou te wè moun nan te gen 6 j'aime, lè mwen klike ladan, li vin fè 7 j'aime. Sa vle di mwen asepte. Lè m rive ankò, mwen desann anba. Lè m desann anba, epi m toujou, pandan m ap fè etap sa, m toujou kite videyo moun sa ap woule. E li ki pral fè ke mwen valide. abònman m nan. Ebyen m ale la ankò, mwen li. Mwen wè kategori, mwen wè people, ki blogs, sa vle di jan moun yo, mwen wè kòmantè. Lè mwen gade la, mwen wè moun sa gen 4 kòmantè. Otomatikman, mwen ajoute kòmantè pa m nan, ebyen li pral ba l yon efektif, sa vle di yon moun pral ogmante sou kantite l te gen an. M ale la, mwen wè l make ajoute yon kòmantè piblik. Si mwen an anglè, m ap wè l se add a comment public. Donk, kòm mwen wè pa m nan se an franse, mwen wè se ajouter un commentaire. Mwen klike ladan, otomatikman mwen klike ladan, li vin ban m 2 bagay. Li vin ban m annuler e gen yon lòt ki parèt an gra, ki pa parèt an gra, ki vin ban m ajouter un commentaire. Se lè mwen kòmanse ekri kòmantè m nan, li pral chanje koulè. Ebyen, mwen ale nan ajouter a, mwen klike. Donk, fò nou pa bliye tou, chak lè n ap kòmante yon bagay yon moun, fò nou toujou mete yon mesaj ki pa vrèman kout pou yo pa ba moun sa yon spam oubyen pou pa di l al abòne. Otomatikman ou fin fè etap sa yo, moun nan ap konnen pou l al abòne. La m ale, m wè se yon bèl videyo, mwen ka di mwen renmen, m ka di mwen renmen travay w ap fè a. Wè, travay w ap fè a. Lè m fin make mwen renmen travay w ap fè a, nou wè otomatikman sa mwen te di ki te make ajouter un commentaire a, nou wè l vin moute tout an ble. Lè l moute an ble, sa vle di mwen gen 2 chwa. Swa mwen fè annuler, si mwen p ap kontinye avèk kòmantè m nan, oubyen tou mwen fè ajouter. Ebyen, mwen klike nan ajouter a, pa, sa vle di kòmantè m nan li valide. A tout sa videyo moun nan toujou ap woule. Se vizyon, sa rele vizyonaj. Lè m fin fè vizyonaj nan videyo moun nan, nou ka wè gen videyo ki genyen sa nou rele de piblisite. Donk, fò nou pa enkyete nou lè piblisite a yo tou, nou konnen fò YouTube tou fè maketin tou. Donk, lè m ale sou piblisite a, kòm e pa piblisite m bezwen, se te Jeff Denis 56, nou wè, jan m kapab di a, ki se Jeff Denis 59 lan, mwen fini. Lè mwen fini la, m wè ti klòch mwen an toujou rete avèk 2 tchèk, sa vle di li valide. A tout sa, e videyo moun nan toujou ap pase. Donk, se ti videyo sa nou te pote pou ou, kijan ou abòne. Si w renmen travay la, pa bliye abòne, ba yon like, epi kite yon kòmantè pou di sa ou panse, èske ou te renmen travay la. Tchaw!